Depi w monte sou pouvwa a, w ap pale anpil de chanjman. Chanjman ap toujou prezan nan tout diskou w. Nan ki domèn aprè 4 ane manda ou estime ke w fè plis chanjman pou pèp la? M kwè sa ou pa menm te bezwen Woodly poze m kesyon sa, nou konn ti bagay la. Nan zafè kouran ou konnen se la m t ap di w epi dezyèmman se zafè konstitisyon an. M panse ke sa yo se de chanjman majè pou n chanje peyi a de direksyon. Sa vle di se tankou se yon U-turn ke n fè. Nou ta prale nan yon direksyon epi n tounen paske direksyon nou ta prale ladann nan pa t bon. E se pou sa nou pran desizyon pou ke peyi a, jan m te fè kanpay la, m te di l depi nan kanpay mwen, chanjman. M te di l depi nan kanpay mwen, se ke konstitisyon sa a, se yon gwo tèt chaje li ye pou fè demokrasi boujonnen nan peyi a. E m te di l nan kanpay mwen ke kouran an se yon nesesite. E sonje, pi gwo bagay ke m te di ki fè ke peyi sa a manke kraze menm, se lè an jiyè, dayè se Florida m te ye lè m di sa, m kwè mwa jiyè oubyen out 2017, lè m di ke peyi a m pral met kouran 24 sou 24 nan 24 mwa. A, m ka di nou sa, mesye dam yo, yo goumen avè m. La guerre de l'électricité, m fè yon gè. Pandan 2 zan sa yo, nou wè sa k pase. Peyi a boule sou mwen. Men sonje m son an novanm 2019, nan yon diskou ke m te fè, le 18 novanm 2019, mwen te prezante nou ekskiz mwen. Paske franchman, e m ap di laverite a nan tout transparans, mwen pa t konnen si peyi a te gen de pwoblèm tèt tèrib konsa, de moun ki te rezistan o chanjman konsa, de moun ke se avantaj pèsonèl yo. Peyi sa a gon seri de verou ki met ladan l. Gen de kote ou rive avèk, ou konn wè gwo, gwo, yon seri de pens ke lapolis konn sèvi avèk li pou pete de chèn. Gen de kote ou rive menm pens sa yo pa ka sèvi. Lè sa a, ou konn sa ou oblije fè. Se tòch pou al chèche pou koupe yo. Men fò m di nou pèp la m koupe anpil. M pa di m koupe tout. Dayè, m pa t ap gen tan koupe tout nan 5 an manda. E se pou sa fò n egzije prezidan nou pral bay pouvwa la, fò n egzije l pou l kontinye koupe, pete verou yo. Paske twòp kadna, twòp chèn, fò l pete yo paske pa gen jan ke nou kapab chèche yon bon emansipasyon pou pèp sa a, si nou pa deverouye tout kote ki verouye, tout kote k ap anpeche chanjman yo. Nan tout sistèm ki difisil yo, nan tout sektè ki difisil yo, se yon peyi tèt chaje, si w pran sektè finansye pa egzanp, se sèl kredi a la konsomasyon ki gen nan peyi a. Sa vle di, ban m ki kote, bon, jodi a avèk vini BNDA, Bank Nasyonal de Devlopman Agrikòl la, ou vin gon bank ki okipe l de agrikilti. Men kiyès ki okipe, ki bank reyèlman ki okipe de endistri? Ou gen fon de devlopman endistriyèl, men ki gon ti fon limite. N ap pale de bank. Sa di si yon moun ta deside, pa egzanp, an Ayiti la jodi a, peyi a gon gwo potansyèl, yon potansyèl pou afè siman. 10 depatman peyi a, chak depatman yo gon sit, yon kote, depi nou bezwen kabonat de kalsyòm, n ap jwenn pou nou ka pwodui siman. E poutan, Ayiti te gon izin siman, kounye a la jodi a, se yon moulen k ladann. Sa vle di li pa izin ankò, yo pa eksplwate matyè premyè ke nou genyen yo. Se pou n di nou, bon, si n ta di ke w bezwen 300 milyon, 400 milyon dola pou monte yon izin, pou eksplwate siman. Bezwen nou an siman jodi a, li evalye a 4 milyon tòn pa ane. Konbyen izin siman ki gen an Ayiti? Zewo. Men sa pa janm deranje pèsonn. Sa vle di, ann pran domèn sa pa egzanp. Le domèn finansye an Ayiti. Gen dwa gen moun ki fache paske m di sa. Men sa a fò yo adrese l. Fò gen chanjman k fèt ladan l. Pou ke gen bon kredi ki vin fèt, pou ke nan moun ka jwenn opòtinite. Menm jan pa egzanp, mwen menm mwen vin nan yon pwogram ki rele PAPEJ, Pwogram a l'entrepreneuriat jeunesse. Men sa, nan chanjman ke m pale pandan 4 an, se yonn nan chanjman majè. Paske nou te fè yon pwogram pilòt, se te yon pwojè pilòt ke l te ye, nou te fè kredi a pou 150 jèn, 150 antrepriz jèn. Jodi a, fò m di nou, nou nan faz final pou 1000 antrepriz jèn. E trè pwochènman, nou gen pou gen yon gwo seremoni ki fèt pou nou lanse pwojè PAPEJ la pou 1000 antrepriz jèn. Sa vle di gen 1000 gwoup de jèn. Se pa yon sèl jèn non. Sa vle di, m kwè minimòm nan se 3 jèn pou l ye. Minimòm. Li gen dwa 5, li gen dwa 7, li gen dwa 9, li gen dwa, men minimòm se 3. Sa vle di omwen gen 5000 jèn la a, nan 3000 pwojè ki te soumèt yo, gen 1000 pwojè, m kwè ke, paske se yon konkou li ye, 1000 premye pwojè yo, se pou montre nou peyi a, ki volim bezwen peyi a an matyè dantreprenarya. Nou lanse yon pwogram, nou lanse yon konkou, e nou lanse l via entènèt, paske te gen kowona, se pa an prezansyèl ke nou lanse l, se virtyèl. Nou gen 3000 enskri. Se pa 3000 jèn enskri, non. 3000 antrepriz jèn ki enskri. Ladann, se yon konkou li ye, nou chwazi premye 1000 antrepriz yo. Pou nou ba yo kredi, se yon kredi, m kwè ki a 6 pousan, 6 oubyen, bon, m pa kwè se ozanviwon de sa ke l ap ye. Chanjman majè ankò, apa de 2 lòt chanjman m pale de konstitisyon eleksyon an, ann pale de bous yo pa egzanp. Yon bous dekselans ke nou mete atravè le FNE, le Fonds National de l'Éducation. Ane sa pa egzanp, nan egzamen bakaloreya, nou fon konkou, nou pa di 1500 jèn ki rive an premye yo, non, non, nou fon konkou. Nou pran 1500 jèn, nou ba yo yon bous konplè pou katran. Sa koute Leta ayisyen 400 milyon goud. Sa vle di nou met lajan w nan, lajan pèp la o sèvis li. Sa vle di lè yon timoun, paran l goumen avèk li pou l fin fè filozofi, gen de nan timoun yo, gen de jou maten ke yo pral lekòl, se yon grenn sèl yo met anba lang yo. Gen gwo towo la, lè m ap pale de grenn sèl met anba lang yo, yo pa menm konprann sa. Paske yo menm se de moun pafwa ki pa konprann ke peyi sa a, gen plizyè kategori moun k ap viv ladan l. Enben gen de moun lematen, sa vle di yo pa gen manje pou bay timoun nan. Se yon repa sèlman k ap fèt pou jounen an. Yo fè l leve lang li, yo met yon grenn sèl. Sa vle di a chak fwa l pran saliv li, li vale sèl la. Lè l tounen sot lekòl, l ap jwenn yon plat manje. Reyalite sa yo, si w pa konnen yo, kòman pou w ka fè adrese pwoblèm yo? Enben se pou sa nou pran desizyon, nou di ke timoun sa yo, ki fin fè filozofi, nou ba yo posibilite, avèk sèvo yo, nou konkou, nou pran 1500. Nou ba yo bous. Se de chanjman majè. Se de chanjman ke pandan 4 an, ke nou fè, ki ka pèmèt ke peyi sa a, nou mete l sou wout devlopman tout bon vre. Men, pa bliye, Woodley al ak sa nan tèt ou, 2 pi gwo chanjman ki fèt nan peyi a, yonn se chanjman konstitisyon an, lòt la se chanjman nan zafè elektrisite a ki soti peyi a nan blakawout pou mete l nan limyè, ki soti peyi a nan 20 milyon dola ki t ap jete, kounye a fè, nou pral fè 20 milyon dola sa a itil, nou pral fè kòb sa a li depanse pou pèp la jwenn limyè tout bon. Men pa bliye, frè m ak sè m yo, limyè a pa gratis. Se pou n toujou sonje fò n peye. Direktè jeneral edh la k ap gade m, k ap tande m la a tou, mache yon ti jan pi prese avèk zafè kontè prepeye a pou ke moun yo kapab peye kouran an depi menm anvan ke yo repran l, paske kouran an, n ap bat pou l disponib pou tout moun, 24 è sou 24, pou pa gen kesyon de pou m tande se mizik y ap fè, woy yo bay li, pa gen bagay konsa. Fò yo bay li a, se li ki li eksepsyon de la règ. Sa vle di fò blakawout la se li ki eksepsyon an, kouran an se li ki nòm nan. M pwofite okazyon sa pandan m ap pale de sa pou m di moun Akayè yo, se yè m pran nouvèl la. M pran nouvèl ke nou gen yon mwa ke nou pa gen kouran, e pa bliye nan kalandriye a, nou menm nou ladann, nou pral ogmante santral pa nou an, ki jodi a ki 1 megawat, nou pral ogmante l a 3.6 megawat. Sa vle di se yon jan pou nou ka limen Kabarè avèk Akayè 24 è sou 24. Men an atandan, m mande direktè jeneral edh la pou li rale motè sa ki an pàn nan rapidman pou l kapab vini avèk yonn nan gwoup sa yo, paske nou pral mete 2 gwoup, paske gen yonn gen 2 sòk pou yo fè, men an atandan pou yo retire nou nan fènwa, pou yo rale li, epi pou yo vini avèk yon gwoup 1.8 megawat ki pou pèmèt yo kòmanse limen nou, paske m pa vle yon kote kòmanse gen limyè pou l nan kesyon ke de pou l gen yon mwa pou l pa gen kouran. Epi pèp la reveye nou. Depi nou tande pa egzanp nou wè kote nou gen kouran, nou wè gon premye jou pa genyen, nou wè nou leve yon dezyèm jou, kòmanse rele nan radyo. pou direktè jeneral EDH la, mwen menm, Doktè Calix, minis travo piblik, reskonsab delivery unit, premye minis. Se avèk nou n ap travay, tout moun ou wè m sot site la yo. Pou nou tande, pou bagay la rive nan zòrèy nou. Direktè jeneral edh la tou, m ap mande w pou rale zòrèy direktè pwovens lan, pou li menm pou l ba w tablo an tan reyèl, pou konn tout kote k an pàn nan peyi a. Se pa lè moun yo vin pale, se lè sa pou n konnen. Paske nou vle mete yon Leta ki chita sou sèvis. Nou vle konstwi yon Leta sèvitè pou n ranplase l, paske se yon Leta predatè ke n gen jodi a, pou n konvèti l an yon Leta sèvitè ki pou pèmèt nan domèn elektrisite a, pou n sèvi moun yo reyèlman, pou n kapab pa fè pèsonn soufri nan zafè kouran. Moun Gonayiv yo, m wè mesaj yo, mesaj yo di, mesaj mwen nou voye yo. M konprann nou. Yon gwo vil tankou Gonayiv, nou di ke yo bliye nou. M ap tou di nou pyès yo, nou te tande m te di sa deja, pyès yo, yo rive kounye a. M kwè ke se demach k ap fèt pou yo transpòte ale Gonayiv, non premye tan, paske pa bliye se 8 motè ke nou genyen, non premye tan n ap mete 5 nan motè yo kòrèk, ki pou pèmèt nou vin gen 7,5 megawat, epi nan dezyèm tan nou pral mete 3 lòt yo, ki pou pèmèt ou retounen a 12 megawat ou nòmal pou ka limen Gonayiv, Gwo Mòn, Enri, Lestè, Dedin avèk Grann Salin. Epi an pasan pa, je dirais Vila petèt. Men, sonje moun nan Latibonit, lè mwen monte o pouvwa, se yon grenn santral ki t ap mache nan tout Atibonit lan. E petèt 2 ou 3 motè ki t ap mache nan santral Gonayiv la. Mentnan jodi a, santral Senmak la, li a petèt 3 ou 4 megawat, nou pral pase l a 10 megawat. Santral Dwè a, li sipoze fini nan mwa davril la. L ap 3,2 megawat. Sa ap fè nou anviwon 15 megawat. Plis, Machan Desalin, nou mete yon santral ibrid tou nèf ki mache o dyezèl ak solè. Nou gen, li gen yon motè, li gen 2 motè, yon motè nèf, 2 motè nèf, hein. Yonn 600 kilowat, yon lòt 1 megawat, epi plis li gen yon sistèm solè 250 kilowat k ap alimante Machan Desalin epi plis Gonayiv. Sa vle di anfèt, Latibonit lan ki soti de Monwi, de Pòtay Monwi rive jiska Enri, je dirais nan an matyè d'elektrisite ke santral Gonayiv la te konn bay, mentnan nou soti de yon santral, n ap tonbe nan 4 santral. Se pou nou konprann sa. E n ap divize Senmak nèt pou nou voye Senmak a Monwi avèk tout zòn sa a. Sa vle di anfèt, m vle pou nou konprann ke pati sa a moun Gonayiv, mesaj yo m wè yo di men pran ti pasyans pou mwen. Mete yon ti wòch dife sou kè nou, nou p ap kite Gonayiv nan fènwa. Pa gen ankenn vil nan peyi a ke n ap kite nan fènwa. Se yon ti pasyans sèlman ke nou mande, paske bagay yo anpil, paske lè yon sistèm se eta sa a ke l te ye nan men w, premyèman, se yon koulèv li ye fò w koupe tèt li. Premyèman fò w foure men w. Lè m foure men m, yo mòde m. M retire men an, m mete yon gan. Kounye a m ret foure men m, m al peze, dan an pèse gan an. Kounye a m oblije mete dife nan twou a. Epi lè koulèv la soti, m koupe tèt li. E se sa wi k fè w ap gen kouran kounye a. Sa di tèt koulèv la koupe, sa vle di mentnan kouran an li inevitab, nou pral genyen l. Pran ti pasyans. M remèsye nou pou tan nou. Ti tan sa ke nou te ban mwen an, pou nou te tande m, pou nou te gade m, nan ti kozri sa ke m fè avèk nou. M vle fini pou m di nou ke kidnaping nan, nou p ap kanpe gade. Nou p ap kanpe gade ni kidnapè, ni nèg, fanm ak gason ki konprann y ap alimante kidnaping. Nou p ap kanpe gade dezòd. Nou p ap kanpe gade nèg ki konprann tou se bandi w ye, ke lè yo kidnape se ba ou ke yo pote l. N ap travay pou n goumen ak tout kategori moun sa yo. Paske se sa w mande, se li l, se sa nou la pou n ba ou. Nou menm sèl sa n ap di w, nou konprann mesaj la. N ap travay pou mete sekirite nan peyi a. E m ap fini pou m remèsye polis nasyonal la, m wè ki reveye l. E revèy sa a li bon pou nou, paske lapolis li la pou l pwoteje ak sèvi. Nou gentan kòmanse ekipe lapolis la, kòmanse ba l mwayen, n ap kontinye pou nou kapab ba li tout mwayen nesesè pou l kapab fè travay li kòmsadwa, ki se pwoteje ak sèvi popilasyon ayisyèn nan. Paske se sa w merite, e se pou sa mwen menm m ap travay pou m pwoteje w. Se pou sa m ap travay pou ke pou m rann lavi a pi fasil pou ou. Ou menm k ap viv nan 4 kwen peyi a, e ou menm k ap viv nan dyaspora. Ann met men ansanm pou lapè ak serenite tabli anndan peyi a. Ke Bondye beni Ayiti. Ayibobo pou Ayiti.